Pèp ayisyen, bonswa. Jodi a se avèk anpil tristès m ap pale avè nou pou mwen di nou ke m konprann sitiyasyon an. Mwen tande kri dezespere ke n ap voye a. E nou gen rezon. Sa pa bèl. Koripsyon fin gangrennen peyi a. 100 milyon vòlè nan BNC. Swadizan rantre lekòl 9 milya de goud. Kòb pou fen lane. Plis de 4 milyon dola pou prè de 4 milyon dola ameriken pou rantre e vizit Gustavo Petro, prezidan Kolonbi. Moun pa kab vakye a okipasyon yo. Gran Nò, moun nan Gran Nò pa kab rantre Pòtoprens, moun nan Gran Sid pa kab monte Pòtoprens. Jodi a bandi rive, yo okipe Kenskòf. Jodi a Sidès an danje. Si yo pa wè sa, mwen di yo, Sidès an danje. Jakmèl an danje. Bagay yo grav. Bagay yo dezespere. Daprè nou. On manman yo pran l ak pitit li e yo mande l pou l lage pitit li nan dife. Yo pran timoun nan nan men l, yo lage l nan dife. Manman an mouri kèlke zè oubyen kèlke jou aprè. Malgre ke l al nan yon komisarya polis, malgre ke l te al nan yon komisarya polis, okenn moun nan Leta, ke l te minis jistis, ke l te minis afè sosyal, ke l te sekirite piblik, pa t konprann ke fòk moun sa ta wè yon medsen. Twoma a twòp pou li, li p ap kab sipòte l. Yo kite l la pou kont li siman. Li mouri. Konbyen moun n ap pèdi? Jis ki bò n vle rive kòm pèp, kòm peyi? Sa k pi mal, se ke malgre tout sa k ap pase a la, jenès la fèmen bouch li, etidyan yo fèmen bouch yo, tout moun, tout sosyete a fèmen bouch yo. Yo pale de ti pale, de ti pawòl. Men anyen serye, anyen konsekan ki pou mennen nou e pou nou ka abouti nan lòt Ayiti ke n ap batay pou li a la. Jean-Claude Duvalier ki te prezidan avi, pèdi pouvwa l paske yo tiye 3 timoun nan Gonayiv. Jenès la, pèp la, Radyo Solèy, medya serye, lè sa a te gen medya, a pa t sa yo te la, mobilize e mete Jean-Claude Duvalier atè paske 3 timoun mouri. Prosper Avril ki te prezidan, pèdi pouvwa l paske nan Tigwav, Roseline Vavalon, ti elèv lekòl, pèdi lavi l mal. Pèp la kanpe ankò yon fwa, jenès la kanpe e yo mete l atè. Jodi a, tout sa k ap fèt la, dè milye de moun deplase, timoun nan lakou lekòl yo pran bal, etidyan nan sal de klas mouri, yon bal pèdi tiye l. Konbyen kidnapin? Konbyen moun e bandi tiye? Konbyen? Men tout moun chita, tout moun rilaks, tout va pour le mieux dans le meilleur des mondes. E poutan, depi 1 an, nou di yo ke nou gon plan. Nou di yo ke nou kab met sekirite e stabilite nan peyi a. Paske pa gen okenn byen ki pi bon, ki pi presye pou yon peyi ke lapè piblik, stabilite, trankilite. Se apati de sa ke yon peyi kab avanse. Pou komès avanse, pou touris avanse, pou tout sektè kab fonksyone. Fòk gen stabilite e sekirite. E jodi a ankò, Leta montre ke li enpwisan pou l garanti sa yo a pèp la. E malgre tout dezòd sa, yo panse ke yo pral devalize Leta plis de 80 milya pou yo òganize yon referandòm bidon. Prezidan k eli, prezidan k gen lejitimite pa kab chanje konstitisyon konsa. Alò pou 9 nèg sa yo, 9 dwèt long sa yo, 9 moun sa yo k ap mennen Ayiti nan twou ke yo mennen l lan, 9 moun san lejitimite, san legalite, pou yo panse yo kab chanje konstitisyon yon peyi konsa. Mwen, mwen di pèp ayisyen, jodi a konsta a klè. Desten n se nan men n li ye. E m te toujou di l. M konnen ke gon gwo pati nan medya k ap tankou fè n konprann ke peyi a pa gen moun, peyi a pa gen moun. Non, gen moun ki renmen peyi Dayiti. Gen moun ki fè sakrifis pou peyi Dayiti. E gen moun ki pre jodi a ankò pou fè sakrifis pou peyi Dayiti. Non sèlman moun ki nan gouvènman, tankou anprè nou, Jean Jacques Dessalines, ke yo asasinen lachman, li bay vi l pou nou. Lè l te mande fòk nou jwenn tou nan pataj la. Nou pèdi prezidan Leconte, yo sote l anndan Palè Nasyonal. Yo imilye, kraze, defòme prezidan Jovenel Moïse. Paske l te di ti rès la. Li pa t menm di tout non, l di ti rès la se pou pèp la. Yo touye l konsa. Yo imilye l, yo kraze l. Gen moun ki pa t menm nan gouvèneman. Stéphane Alexis, Yannick Rigaud, Richard Brisson, pakèt moun ki bay vi yo pou nou kab vin gen yon pi bon Ayiti e ki mouri. Pou respè pou moun sa yo, pou sakrifis yo fè a, pou yon sakrifis vè. Nou menm se devwa nou, se dwa nou pou nou kontinye batay sa, pou nou jwenn Ayiti ke n ap reve a. Moun k ap eseye destabilize pèp la, moun k ap di pèp la wi, politisyen pa gen moun ki bon, non gen bon. O wi ke anyen p ap chanje, nou batay, konbyen batay? Si gen yon moun ki pou ta dekouraje, se mwen.